Jungle. Audio Jungle. Bonjou oubyen bonswa, depandamman de lè wap gade videyo sa. Jodi a nou kontan pou nou pote ti videyo sa pou ou. Anpil moun ta anvi vini Meksik. Anpil moun ta renmen pase Meksik pou y al viv Etazini. Malerezman, yo pa konnen bon jan enfòmasyon kòman pou yo kapab antre Meksik. Ebyen, pran ti chèz ba ou, nou pral esplike w trè byen kòman ebyen pou vini Meksik san pwoblèm. Nou konnen Meksik se yon peyi ki vrèman di nan zafè viza. Yon sèl fason ou kapab antre Meksik aktyèlman la, se pran wout la. Anpil moun ta anvi pran wout la, men akoz de anpil youtoubè k ap bay fos enfòmasyon sou YouTube, sa vin koz moun yo pè pran wout la. Ebyen pran ti chèz ba w, nou pral esplike w ebyen kòman pakou wout sa li menm li ye. Kote n ap gade a la se Kolonbi, se bò dlo a. Moun sa yo nou wè k kanpe nan lin nan la, moun sa yo se tikè y ap achte pou yo travèse dlo a. Se imedyatman la a, ou menm ki pran wout la, ou menm ki te pase nan wout la deja, w ap wè sa m ap di a trè byen, se la pou achte, ebyen, tikè pou pran bato pou travèse dlo a. Jan n ap gade moun sa yo la, se dlo y ap travèse. Nou gen pou nou fè inèdtan, ebyen, sou lanmè a. Sa pral depan de kote ou pran bato a. Si se Nikokli ou pran bato a, pou moun ki pase nan wout la ap konn sa m ap di a byen, paske Kolonbi gen de kote pou pran bato. Si se Nikokli, w ap pran inèdtan, ebyen, pou travèse dlo a. Si se Toulbo ou pran bato, w ap fè plis ke inèdtan, ou ka fè inèdtan 40 minit jiska dezèdtan. La a, moun yo rive nan yon ti vil ki rele Kapoulgana, e lè w desann bato a, se la w ap ye. Ti vil sa li menm li rele Kapoulgana. Se la ou pral kòmanse antre e nan forè a pou al bat raje a. Ebyen se la nou pral esplike w kòman raje a li menm li ye, paske se apati de la raje a kòmanse. La nou kòmanse nan raje a, n ap wè moun yo k ap negosye avèk gid la, paske se gid la ki pral moutre yo, ebyen, chemen an. Anpil moun ta renmen konnen konbyen kòb gid yo yo menm yo pran nan men chak moun. Sa pral depan de gid ou jwenn nan. Lontan yo te konn pran 10 dola, 15 dola, jiska 20 dola. Men aktyèlman, gid yo ap mande nou 40 a 50 dola. N ap negosye avèk yo jis pou yo kapab montre nou chemen an. Kesyon anpil moun ap poze, èske raje a difisil? N ap di w wi, raje a difisil anpil anpil. Si w pa gen fòs, ou pa ka fè raje a paske raje a gen anpil mòn ladan l. Lòt kesyon m konnen w pral poze, konbyen jou yon moun ka fè nan raje a? Sa pral depan de jan w mache. Nou pa ka di w men konbyen jou w ap fè. Sa ka rive w fè 4 jou, ou ka fè 3 jou, 8 jou, 10 jou. Sa pral depan de jan ou mache. Se kòman ou kapab reyisi ebyen pase nan raje sa. Nou ka pote kèk konsèy pou ou. Ou menm k ap pran wout sa. Fòk ou asire ke ou gen manje, ou pote plis manje ke rad, ke ou pote sewòm. Se yonn nan bagay kòmsi k ap ede w anpil, sewòm nan, nan raje a. E ou pote kantite manje k ap ka ede w nan kantite jou w ap fè, ebyen nan raje sa a. Èske raje a gen vòlè? Se kesyon sa m konnen anpil moun ap poze. Èske raje a li menm li gen vòlè? N ap di w wi, raje a gen vòlè. Èske yo tiye moun? Si toutfwa yo mande w pou bay valiz ou, pou yo fouye valiz ou, w ap fè ridikil, ou kanpe sou goumen, ann di wi, ou ka pèdi lavi w. Èske yo fè sèks a medam yo nan raje a? Anpil moun ap poze kesyon sa. Sa pral depan, gen moun ki arive viktim nan sans sa. Konsa tou, gen moun ki pase san pwoblèm. Pou rive pase san pwoblèm, ebyen kisa w ap fè pou vòlè yo pa gen pwoblèm avè w? Depi lè w Kolonbi, anvan w travèse dlo a, asire ke w gen yon 30 dola, yon 40 dola nan pòch ou. Lè vòlè yo fouye w, pou yo kapab jwenn li. Imedyatman yo jwenn li, y ap kite w pase san ke yo pa fè w anyen. Men si yo pa jwenn anyen sou ou, mwen garanti w si se fouye, ou gen 90 pousan chans pou yo fè sèks avè w. Se bon jan enfòmasyon n ap ba w, n ap ba w verite a jan li ye a. Èske nou rankontre avèk mò nan raje a? Wi, nou rankontre avèk mò. Nou rankontre avèk plizyè mò. Mwen konnen w ta anvi konnen kisa ki koz moun sa yo mouri. Ebyen nou ka ba w kèk ti detay. Jis ou menm pou w pa yonn nan viktim sa yo tou. Gen anpil moun ki mouri nan wout la, se koz manje yo fini, yo pa pote kantite manje. Sou pretèks ke y ap rive Panama nan yon jou byen 2 jou, manje yo pote a fini. Se sa k fè nou di w pote bokou manje, jis ki ka fè nou tan n ap fè nan raje a. E pote sewòm tou, lè nou santi nou fèb pou nou fè, yon fason ki ka kenbe nou jis pou nou soti. Gen moun ki mouri tou, se rivyè a ki tiye moun sa yo, lè dlo a desann, li pase pran moun sa yo, paske anpil moun ki fè wout la wè sa m ap di an, paske gen moun, ebyen se nan rivyè a pou mache, ebyen pou rive kote w prale a. Sa vle di li enpòtan pou ta pran wout sa nan moman li sèk, nan moman novanm, desanm, janvye yo, li enpòtan se nan lè sa pou nou ta pran wout sa. Nou fini avèk premye pati videyo a. N ap vini avèk dezyèm pati a pou ou nan jou yo. Si toutfwa nou gon bagay nou pa di ou ta anvi konnen, ebyen poze nou kesyon an nan kòmantè. Epi lè n ap vini avèk dezyèm videyo a, n ap vini avèk repons lan pou ou. Pa neglije pataje videyo a nan tout gwoup WhatsApp ke ou genyen. Pataje l ak fanmi w, zanmi w. E si ou te renmen travay la, ba nou yon like e abòne ak chanèl la si se premye fwa w ap pase sou chanèl la. Pa bliye se te zanmi pa nou Belovson Production ki te dèyè mikwo a.